rankontre yon demwazèl menn, m ap pale avè l, men l pi gran ke mwen. Kounye a la fanm nan ap vin di m konsa, o, ki kote m jwenn a pawòl sa yo kwè e timoun mwen ye. Kounye a la lè manzè di m sa, m di kòman fè pou gon fò w gon laj pou w renmen epi tou ou pa gen laj pou w mouri menn. Èske w wè manzè te dwe di m sa menm? Ban m di w yon bagay menn. Bon, kisa w kwè konn nan renmen? Sa k fè l di w se timoun ou ye a menm? Gon bagay ki rele w matirite menn. Ou poko gen matirite pou renmen menn. Renmen menn, fòk ou kapab tann laj ou pou fè bagay sa menn. Kontinye avèk lekòl la menn, lè w gen laj pou renmen wa renmen tande papa. Se sèl sa m te ka di w menn. Yo, matirite pa depann de laj non menn. M ka timoun nan m panse tankou granmoun menn. Men m depi wè m renmen yon fanm, li mèt te madan prezidan ba sa m fò m rive sou li, m pral koze avè w menn. Menm jan l te ye a, nenpòt prezidan mèt te avè w m fò m al koze avè w wi baz. Depi m renmen w baz. Konsa m ye menn. Bagay matirite a tou menn, li pa depann de laj tou tande baz. Se kè m m ap swiv kolòn. Ou menm ki te gen tout pas anba anba pye w la menn. Ou wè franchman menn ou bon ou mete dlo nan bouch mwen m pa konn sa m pral di w la. Ou menm wi menn. Kounya ki laj fanm sa wal koze a la menm. Eeh gad yon koze mesye. Ou fè m sezi menn. Kounya la finalman kisa fanm nan di w? Pa gen finalman non menn. Kòm m wè w pa an mezi pou konprann sa m ap di yo, m ale baz, yon lòt lè. Eeh men kaka. Ey, kanpe w, jèn fanm, pran limit ou. Pou jan m te apresye w, konsa w te ka vin tiye pitit mwen anndan kay la la? M aprann tout sa w di de li yo. Se tripotay w ap mache fè sou li, ou wè lakou sa apati de jodi a, bliye l tande, pa mete pye w la ankò, tande sa m di w la? Bann ipokrit. So, eseye tante chans ou avèk yon moun ki renmen w. Se sa sèlman ke m ka di w baz. M la pou m mete w nan bon chemen. Eseye tante chans ou avèk yon moun ki renmen w. Ou konprann? Ah! Ide a pa bon baz. Ide a pa bon. Si m pa renmen moun nan, ou pa ka di m swiv kè m menn. Ou pa ka di m swiv kè m. Rezon an senp menn. Sa souvan rive yon moun renmen w epi w pa renmen l. Men ou pa kab kont volonte m. Swiv kè m nan, fòk se yon bagay m te vle men. M pa renmen sa w di m nan monchè. Ou di m pou m swiv kè m ak moun m pa renmen an. Pou ta di m m goumen dèyè sa m renmen an pou m wè si m ka bon. Ah! Monchè, ou konn ban m bon ide vre men sèt fwa si sa pa bon. M pa renmen ide sa. Ide sa pa bon baz. Pou m swiv kè m, fò m renmen moun nan. Bon m pa renmen moun nan ou di m pou m swiv kè m men. M vin kote w la pou ta ban m bon konsèy, konsèy sa pa bon. Konsèy sa pa bon. Ou konn fè bon kou. Men jodi a, ah! M pa renmen konsèy sa baz. M pa renmen konsèy sa vre. Monchè, m konprann ou papa, m konprann ou. Sa k vin rive menn, menm jan ou wè ou pa renmen sa k ap fè chyen nan pye w la, e menm jan sa w ap fè chyen nan pye l la gen dwa pa renmen w pi rèd. Alò, mwen m pa la pou m mete w nan move chemen menn. M la pou m di w, swiv kè w menn. Jis eseye chans ou avèk sa ki renmen w nan. Al pran yon moun ki pa renmen w baz, m garanti w, w ap di nan maji. E fanm sa te pran w. Pa kont, se paske moun nan pa renmen w. Sa ka rive lòm nan chanje avèk nenpòt kèl moman vrèman, men yow, eseye chans ou avèk sa ki renmen w nan men. Se sa m ka di w. Bon, m pa prete non baz. N a pale tande avan. Ebyen, pa gen pwoblèm non men, lage pye w non. Prizon a la misye, wa te toufe yo te toufe nèg la. Nèg la vin wouj. M genlè pral fè arete m tou wi.